ap byen pase, wè ba w ap met sou papa. Pa gen pi serye, men nou konnen fò w rele kò a tou papa. Byen pase papa. E poko, e poko met menm rad avè m menm. Konn bagay yo, konn bagay yo. Ya, men kòman, konbyen fi w gen kounya menm? M pa gen anpil non, nenpòt 10 yo ye. Ou prèske jwenn yon douzèn wi menn. Degaje w met 2 grenn nan men, w ap gen douzèn nan. M ap met may mwen menm, mwen bay yo. Yo, jodi a m la m pa wè anyen menm non papa. M pa wè anyen menm, anyen, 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 anyen. N ap tann, n ap tann. Yo, bagay la rèd frè nan menm. N ap tann, n ap tann. Ebyen, poze la ansanm pou nou wè. Kontinye pi fre menm, kontinye pi fre. Ya, ya, pa gen pwoblèm. Hey, demwazèl. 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 Yo rele w ou pa vini. Èske w konn sa m t ap di w? Mesye, mesye, kòman bèt sa ye konsa, mesye? M pa ka konprann bèt sa menm non. Fò pou rele yo pou di yon bagay k ap itil yo, yo pou fè enteresan vire bouda yo. Li ka pwèl, li ka pwèl. Sa n ap fè? Ey, sa w gen w ap veye atè a konsa? Ah, kon pasaj mwen te nan pòs mwen, mwen pandan mwen ale telefòn. Ah, kounya w pale, m panse w pa t pale kreyòl, ou pale kreyòl kounya? Pasaj ou te nan men w, ou pa t wè l, kounya ou pa tonbe. E sa m wè avèk fanm ayisyèn sa yo menm? Kite li bon depi yo te rele. Kite li bon depi yo t ap rele, li t ap pran pòz. Wi, lè w rele yo toujou panse, depi yo wè ti bouda w tire, lè w rele yo toujou panse koze w pral koze avè w. Se sa k fè m rayi nasyon sa wi. Mwen menm, doulè li. Si l te sa. Ah mesye, nou konnen. Nan lavi sa toujou rive, sa ka rive nou rele m pa reponn nou. Si nou ka ede m, ede mwen. Non. Se pou mache sou zago w pou ale. Paske lè yon moun rele w ou pa konn sa l ap di w, ou pa ka meprize moun konsa. Ou wè nèg ap vire bounda w a prale. Genlè w panse gwo bounda w la m t ap gade k fè m te rele w. Lè yon moun rele w fò w konprann. Li ka pwèl. Ay nou te rele talè a, bon nou pa ka fè anyen pou li. Ou rele moun nan, li pa konn sa w ap di l, li leve. Eskize m pou sa. Mwen ale lwen, m pa konnen kijan nou ka Ale sou pye w, ale sou pye w pou aprann pran sa pou leson. Lè w ap mache lo, se pou kanpe, pou pale ak moun nan pou konnen kisa l ap di w. Pa okipe l tande, nou pa ka fè anyen pou ou. Pa gen anyen n ap fè pou l. Al di kòmè bonswa sa, la gade la, la gade si pa bon kòb la, si pa kòb la. Pa kòmè bonswa, mesye si, mesye si m te konnen. Pase bò kote w y ap ba ou l. Se konbyen gade? Yon bèl ti dam konsa menm. Bon, la bèl fi, sa pa fè. Non, bon, anben, bay li ou pa janm konnen. Ann bay li. Pa meze sa, pa meze sa, nou pa gen sa. Eps! Ey, demwazèl, vin non, vin, vin, vini. Vini. Kòm mwen talè a mwen t ap pase, m te wè nou pa t vini. Kòm nan lavi, li pa mal pou mal. Kòm mwen kòb la te tonbe atè a. Nou pa bezwen sa, e 500 peso ye, li pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen. Sa pa ka fè anyen pou mwen. Sa pa ka fè anyen. Mèsi anpil. Ebyen, kòm mwen se moun mwen ye, ban m ba nou nimewo m. N a rele m, n a toujou kominike. Mwen dakò. Ou si w ap pran ti kalòt ou mèt pran, m pa bezwen nimewo. 8 29 5 57 8 29 5 57 31 64. Ki non pou l mete pou ou? Ki non pou l mete pou ou? Kati. Kati. Ok Kati, men fò w kite enteresant sa, mwen m pa bezwen nimewo. Mèsi. Ay nou toujou pran pòz depi nou nou toujou, nou, e pa kesyon de pran pòz, nou toujou pran pòz nan yon pakèt afè, bann mèrd. Menm yon e pou n te pran kòb sa pou n t ale. E pou n te pran l, etan done ke 500 peso pa ka fè, 500 peso, 500 peso pa ka fè anyen pou moun, donk ou ka toujou bay li, men m pa ta bay li paske fò ou pran sa pou egzanp. Non, nan lavi pa ban l, li pa ban mal pou mal menm. Yo, n ale tande men, jodi a la e move sans sèlman l ye. Kòm li ban m nimewo a, m a gade mwen, m a gade mwen si m ka grate l. Degaje w pou kase li menm. M ap manje monchè. M konnen w ka fè sa, n ale. Ou konn sa li.